Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl la. Jodi a nou trè wo, wo, wo. M tèlman wo, la nou nan baz Pik, oubyen Pak Makaya. La nou nan tèt Bradgòch. Bradgòch nou konnen li menm ki se yon rivyè ki travèse tout twazyèm seksyon an, ki ale nan Laravin di Sid. La nou nan tèt Bradgòch. Valè dega nou wè Bradgòch ap fè anba, m sezi wè se yon ti kras dlo, yon ti sous ki trè fre, ki trè glase ki bay tèt Bradgòch. Ann avanse pou nou wè kòman sous sa li menm l ap koule, ki al fè gwo debi sa anba a, ki bay dlo. Men li. La a, se li menm ki tèt Bradgòch. Ay tèt Bradgòch. Dlo a fre anpil. E m ap pwofite pran kèk gòje. Men li. M pa kwè menm glas ka pi glase pase dlo sa. E pa dlo moun ka benyen avè tèlman dlo sa fre. La nou nan tèt Bradgòch e nou pral montre w aprè ki gwosè dlo, ki valè dega Bradgòch li menm li fè anba. Tandike la, se yon ti sous tou piti ki bay gwo dlo ki alimante twazyèm seksyon e menm sid la. E fò m di nou tou, nan kad vizit sila, mwen pa t pou kont mwen, mwen te avèk yon ekip. E sa se yon jaden apiyo. Apiyo nou konnen bagay yo konn mete nan vyann, sitou lè mwa janvye, lè gen soup. Se premye fwa mwen wè yon jaden apiyo. Sa se apiyo ke yo kiltive anlè nan espas sila. Jan nou kapab remake l nan videyo a, espas n ap gade anba n ap wè dlo a pa koule, tèlman dlo a piti, li pa gen ase fòs pou l swiv galèt la. Men se pa anba ou vin jwenn li, li vin fè yon gwo dlo li pase anba tè. La se Ti Joubè, nèg Chevalier, li menm ki t ap gide nou, montre nou tèt Bradgòch la. Sa se jaden an, yon bèl jaden. Anlè a bèl anpil. Se bèl kote, se bèl bagay. Men Ti Joubè n ale wi. N ale non, ankouraje tande fanmi mwen yo. Enben ok. Pandan nou rive nan espas la, se konsa yon pakèt zwazo te kontan wè nou e zwazo yo te pwofite ap chante pou nou. Sa fre anpil. La nou rive nan yon bèl sous k ap koule. E sous la fre anpil e nou te rankontre kèk peyizan tou. Sa se zouti yo, se la yo pran dlo pou yo bwè lè yo vin travay nan espas la. E dlo sa tou li toujou alimante Bradgòch. Se li menm ki ba l tout dlo ki n ap gade a. Ki non sous sa li menm? Sa se. A e nan Kreson tou, tande yo di. A e sous nan Kreson. Wi, e menm nan so a, wi. Wi, e menm nan so a. Ok, ok, nan Kreson. Sa se rezilta a, men kijan dlo a ap koule. Tandike se yon ti sous tou piti ki bay li.